Salut tout moun, kòman nou ye? Se reyalizatè paw la, Black. Jodi a ke nou vin avèk yon nouvèl tutorial pou ou, m panse ki ap trè enteresan nan telefòn ou sipoze itilize metòd sa. Videyo ke nou vin avèl pou jodi a, se kijan ke ou pral kapab fè yon foto majik sou telefòn ou. Anpil moun ta anvi konnen kijan ke ou kapab fè foto majik sa. Ebyen, byen rapid, nou pa fè videyo a twò lontan, n ap pito pase avèk intro videyo an, n ap retounen pou detay apre poz la. Ok, nou retounen. Nou prale nan Play Store, byen rapid. Nou prale nan ba de rechèch la ansanm avè m. Pa bliye link aplikasyon sa tou, m ap kite l nan deskripsyon videyo a pou ou, se fason pou ka al jwenn li byen rapid, san filigrann, san pwoblèm. N ap ale nan Play Store. N ap make Pic. Ok. Editor. Byen rapid, ou wè ke l moute anlè a la. Ok, premye a ke n ap pran klike a, se li menm. Jan nou wè, si pa gen foto misye a djakèt la, pa pran l. Se li menm pou nou pran. Se li menm ki bon. Lè nou prale la, nou fin pran nan Pic Editor a, n ap ba l ouvri. Se li ke m gen nan telefòn mwen. Paske m gentan telechaje l deja. Pa bliye abòne avèk chanèl la pou m ka pote videyo ti komik lan pou ou. Byen rapid, ke jan n ap konstate la ke li ban nou pakèt opsyon, kisa ke nou bezwen itilize, metòd bagay. So mwen, se yon majik m ap itilize. M ap enik ale la, e nan desen misye sa. Ok. Klike ladan, y ap telechaje. Pa bliye pou fè sa tou, fò gen entènèt sou telefòn ou. Ok, kounye a mwen, m pral chwazi foto a. Pa egzanp, se yon foto m ap chwazi fè l, m pa t gentan prepare foto a espesyalman pou videyo sa, men m ap pran nenpòt foto pou m eseye fè l. Pou m ka montre w sa ke m di la. Pou m pwovoke, menm si w ta pran yon foto, w ta fè estil majik la, ou fè mo menm jan te tou konsa y ap soti. Men, ann al eseye fè pou m ka montre w kijan ke foto a, si nou mete yon lòt foto ladan, kijan ke l pral soti. Pa egzanp, m pral mete foto sa. Ok, foto sa. Mwen poste l ladan l. Ok, gentan chroma key nòmalman. Jan n ap byen konstate la ke foto a gentan moute nòmalman, byen rapid, ladan an siy de majik la, san ke m pa bezwen al nan travay li. La si w wè ke li okipe fèk, ou kap chache la toujou. Ou kap chache lòt fòm toujou. Yo. W ap chache lòt rit toujou. Mwen menm m ap chwazi kite l kote li a paske se la ke m te bezwen montre nou li. Perfect. Tout bagay gentan fòm la pou w ka telechaje foto sa, w bay l la kote k make Play. Ok, Play. Lè w fin bay li, ou fin bay no way epi bay nan ti kay la, nan desen ti kay sa, epi w gentan tounen dèyè. Foto a gentan anrejistre nan galeri telefòn nou san kè sote. Ann al eseye gade foto sa nan galeri telefòn nou. Men li jan n ap byen konstate la, foto a men kote l ye. San filigrann, san mak aplikasyon pa rive ladan l. Ebyen se ou menm, se konsa ke ou menm ou ka chwazi fè foto majik ou sou telefòn ou. Gen plizyè fason ou ka reyalize foto pa w sou telefòn ou, se apre ou fin gade aplikasyon. Mèsi dèske ou te pran tan w ou t ap gade videyo sa. Se pa bliye pandan ke ou fin gade videyo a, se pataje videyo a, fè plis moun ka wè l, envite plis zanmi yo abòne avèk chanèl la. Pa bliye tout aplikasyon sa yo ki nan telefòn mwen an, se pou nou ke m pote yo. Se sa, abòne avèk chanèl la pou m ka pote enfòmasyon pou nou, kijan ke yo itilize, kisa ke n ap bezwen pou n fè yo. Pa bliye, non m se Black. N ap wè nan yon lòt videyo ankò, sou menm chanèl sa, ki se It Lakay. It, baw!